Edikasyon finansyè li enpòtan pou nouvo envestisè. Li enpòtan tou pou envestisè ki deja nan pwogram nan. Gen yon seri de tèm finansye, yon seri de estrateji finansyè, fòk yon envestisè familye ansanm avèk yo pou yo ka envesti avèk konfidans, pou yo ka mye konprann kijan pou yo envesti. Genyen plizyè etap lè yon moun pral kòmanse envesti nan stock market, nan forex oubyen nan crypto. Premye etap la, se pou ka chwazi yon koutye finansye oubyen sa ki rele an anglè yon broker. Yon broker li menm ki afilye avèk yon brokerage company, yo menm ki konekte w avèk antrepriz ke ou vle achte aksyon ladan yo. Premye etap la, se ouvè kont la, e lè w ap fè sa, fòk ou fè l swivan rechèch. Se pa yon zanmi pou ki di w ouvè kont avèk tèl broker oubyen tèl koutye, ou menm fè rechèch pou konnen kisa ke ou vle. Èske ou vle yon antrepriz oubyen yon broker k ap chaje w yon frè chak fwa ke ou vann, chak fwa ke ou achte? Oubyen èske ou bezwen yon konpayi ki pral pèmèt ke li touche sou ou lè sèlman ou fè pwofi? Yo tout bay avantaj, yo tout, yo menm, yo bay dezavantaj tou. Li depann de preferans ou, li depann de ou menm kijan ke ou vle envesti. Se pou sa ke mwen pa pral ban nou ankenn lis antrepriz, ankenn lis broker sou trak sa a, men m ap di nou ke yo tout deja egziste an liy. Ou menm ki fèk ap antre ladan li, genyen antrepriz sa yo ki deja la, ki k ap parèt nan Facebook feed ou. Chwazi youn ki enspire w konfyans, chwazi youn ki ba ou konfidans, chwazi youn ki reponn avèk objektif ke ou fikse ou menm pou vann yo. Men konsèy pa m, lè ou pral chwazi on broker, lè ou pral chwazi on koutye, chwazi youn ki pa chaje w sa ki rele on komisyon lè ou vann oubyen lè ou achte. Dezyèm etap la, se apre ke ou fin kreye kont sa sou platfòm nan an liy, ou ka kòmanse aksede platfòm sa nan telefòn ou oubyen sou konpitè w, se lè sa kounya ou pral detèmine ou menm ki stock ke ou vle achte, ki crypto ke ou vle achte oubyen ki forex ke ou vle achte. Ou ka achte tout sa ke ou vle, men si ke w ap fèk antre nan antrepriz la, nan biznis la, si ke ou se yon nouvo envestisè, mwen menm, mwen sigjere ou pou ou achte stock ki rele ETF. ETF se Exchange Traded Funds. Li pèmèt ke ou menm ou chwazi yon endistri, pa egzanp, ou renmen endistri otelri, epi w ale ou gade ki ETF ki gen rapò avèk otèl, epi ou chwazi ETF sa, epi lòske ou achte l, gen yon pakèt lis otèl ki ladan l otomatikman, ou vin genyen share, ou genyen aksyon, ou vin kopwopriyetè de lòt airlines, pa egzanp, e ann di, si n ap di, nou ka di American Airlines oubyen Marriott, tout sa yo, yo antre ladan l, ou chwazi yon endistri, epi ou achte yon ETF ki gen rapò ansanm avèk li. Li pèmèt ke san ke ou pa fè twòp efò, ou divèsifye pòtfolyo yo. Menm si ke ou achte yon ETF, men ETF la gen plizyè antrepriz ladan li, donk kounye a ou wè ke ou gentan divèsifye pòtfolyo yo. Dezyèm sak mwen sigjere nou pou nou achte se stock ki peye dividend. Se pa tout ki peye dividend. E la kounye a w ap antre nan sa ki rele stock, dividend stock oubyen on aksyon de dividend dekite, oubyen sa ki rele on aksyon de kwasans oubyen growth stock. Ankò yon fwa, se sijesyon ke yo ye e w ap wè, menm lè w ale nan yon seri de platfòm broker ou a, l ap di w ke, l ap di men kè stock ki gen, l ap di w ke stock sa a, se pa yon rekòmandasyon ke li ye. Donk, pa gen moun ka rekòmande w kisa pou w achte, w ap achte sa w vle. Ou fèk mande m kisa yon ETF ye. Yon ETF, se yon ansanm de stock ki mache menm jan avèk yon fon tankou, pa egzanp, lè w gade byen, w ap gade SP 500, lè w wè Nasdaq, ou wè NYSE, yo menm se endèks ke yo ye, ebyen, yon ETF, li diplike l, li fonksyone menm jan avèk li. Donk, si ke ou ka kòmanse la, omwen w ap genyen yon metriz, w ap genyen konfidans pou w ka wè kijan mache a ap fonksyone. An nou kounye a gade twazyèm etap la. Twazyèm etap la, se kounye a ou fin achte stock ou, ou pral wè èske ou vle vann. Ke ou achte stock endividyèl, e sa w ap achte endividyèl, toujou fè tou sa rele yon analiz finansyè, fè de rechèch, tout aksyon ke w ap poze, w ap achte yon stock, oubyen yon forex, oubyen yon kripto, fè de rechèch. Tout rechèch yo, yo disponib sou menm broker, sou sit broker ke ou menm ou genyen an. Ou fin achte stock ou, kounye a ou pral di èske ou vle vann? Èske ou vle kenbe stock sa yo? Ke l te ETF, ke l te stock endividyèl, ou ka vann, ou ka kontinye achte. Men, genyen 3 estrateji enpòtan ke mwen vle ke nou mentni jodi a la, ke nou konnen jodi a la. Premye a, lè w ale nan sit oubyen nan app la, w ap wè stock la, w ap klike sou li, l ap ekri buy, sell, vend, achte. Nan ka pa w la, w ap achte. Lè w ap achte a, w ap wè anlè a, yon kote ki ekri market order. Market order a, li vle di tou senpleman, sa se pri du marché nan tan sa ke li ye a. Si ke ou klike sou buy, l ap mande w konbyen share ke ou vle achte oubyen konbyen kòb ou vle depanse, epi w ap peye l avèk le prix du marché, pri ke li ye kounya la. Men, yon envestisè ki fè analiz li, p ap kouri achte konsa. Anpil nan nou fè erè lè nou fèk kòmanse. Erè sa a, men kijan pou nou pa fè l ankò. Sa ke w ap fè, ap gen yon ti flèch k ap ekri limit order. Lè ou klike sou li, l ap ba ou yon opsyon kounya pou di broker a konbyen kòb ou vle peye pou stock sa a. Te mwen rann li fasil pou nou. W ale nan mache a, ou bezwen achte yon Delco, nou pran egzanp Delco, blan, yo di w Delco a koute 25 dola, ou menm ou pa vle peye, ou di ke w ap peye 20 dola pou li. Sèl diferans ki genyen antre Delco a avèk yon stock, se ke Delco sa a, si mèt li di li p ap vann, ou vire do w ale. Men avèk stock la, lè w fè yon limit order, ou plase l, ou di broker a, m ap achte aksyon sa a, kòm mwen wè jodi a la, aksyon an koute 39 dola, m pa vle peye l 39, m ap peye l 35 dola, ou mete pri, w ap peye, w ap achte aksyon sa a a 35 dola, w ap achte oubyen vann a 35 dola. Ou mete li, kounye a l ap gen yon dezyèm opsyon ki pral di ke konbyen kòb sa pral gen kounye a yon stop order. Nou pa gen pwoblèm pou nou vann ou li a pri sa, men ki pi piti oubyen ki pi wo ke w ap peye. Senp. Ou mete valè pi piti ke w mete a, ou di ke 35 w ap peye l, men si aksyon an rive moute a 45 dola, w ap achte l tou. Donk, ou kreye yon maj antre 35 a 45 pou achte. Lè sa, ou gentan kontwole konbyen kòb ke ou pral fè oubyen konbyen kòb ke ou pral pèdi. Lè w ap vann, li enpòtan anpil, anpil pou fè sa. Li aplike pou kripto, li aplike pou stock, li aplike tou pou forex. Tou lè twa yo, yo ba ou opsyon sa pou chwazi yon kantite, ki chwazi ki pri pi ba ke w vle peye oubyen pri pi wo ke w vle peye. Gen yon lòt ki rele stop order. Pi devan, ki rele stop loss. Pi devan, m a di nou kisa ke li ye. Lè w ap achte, ankò yon fwa, w pral vann, fè rechèch. Èske ou pral vann Paske mache a ap desann, mache a ap toujou volatil, ap toujou monte desann. Men toujou vann avèk yon espri repoze ke ou fè yon bon tranzaksyon. Katriyèm nan n ap pran la, se ou konnen ou gon broker, ou konnen ki stock pou w achte, ou konnen kijan pou w vann e kijan pou w kontinye achte, kounye a fò w konnen kounye a konbyen kòb li pral koute w lè ou achte oubyen vann. Youn nan pi gwo ènmi on envestisè, se depans, se valè kòb yo fè on moun kado paske moun nan ba yo posiblite pou yo vann oubyen achte. Sa se on lajan ke ou peye avèk broker a. Paske li menm, li p ap fè l gratis pou ou. Si l pa pran devan, devan, l ap pran dèyè. Youn nan pi gwo depans ke ou fè, se sa ke yo rele on commission fee, on frè ke ou peye paske ou achte oubyen vann. Fò w ka konsidere l lè ou, depi lè ke w ap achte, w ap chwazi on broker pou ka kòmanse achte oubyen vann stock sou li. Si ke w ap achte stock endividyèl, jeneralman, si ke ou genyen stock endividyèl, jeneralman, gen on seri de broker ki pa pèmèt ke ou peye anyen. Ou fè l gratis. Kote fè youn ke ou te fè 10 000. Sepandan, si ke se ETF ke w ap genyen, si ke se ETF ke ou pral vann, la kounya, oubyen mutual funds, oubyen bonds, la kounya ou oblije peye kanmenm, paske genyen on seri de moun, gen on moun k ap manaje, k ap jere fon sa yo, yo menm yo fè kòb yo lè ou vann, lè ou achte, e w ap tou, lè w achte on ETF, gen on frè ke ou peye depi o depa. Lè w ap vann on ETF, gen on frè ke ou peye o depa, ke ou fè defisi, ke ou fè pwofi. Se pou sa w konnen ke ki lè w si ke ou achte stock endividyèl, ou konnen gon seri de platfòm ki ba w l gratis lè w ap vann, men si ke ou achte ETF, ou pral vann ETF, kareman w ap peye, menm si ke ou pral vann a on defisi oubyen avèk on pwofi. Fò w ka konprann kisa yo rele on expense ratio. Si ke w ap vann, konbyen defisi ke w ap fè? Si ke w ap vann, konbyen pwofi ke w ap vann, pli patikilyèman nan ETF? Akote de depans sa yo, gen yon lòt faktè ankò, se tolerans de risk. Ou pral chwazi pou vann, ou konnen ke w ap pèdi, èske valè ke w pral pèdi a, èske li p ap deranje w, se yon, w ap pran desizyon, tolerans de risk, se yon kantite lajan, si ke ou pèdi l, li p ap deranje w, ou p ap plenyen. Donk, tenu kont de faktè sa yo lòske ou pral vann. Genyen yon lòt faktè ankò ki enpòtan, sa ou menm si ke ou inikman achte, ou kenbe pou lè w gen 50 an, 100 an pou w retire, li pa yon pwoblèm. Men si ke ou vle achte pou revann, achte pou revann, raple w ke Etazini, pli patikilyèman, depi ke w ap vann, gen pwofi ladan li, nèg yo tou di ke fòk ou peye taks. Taks la, li enpòtan, li pral depann de pozisyon, e chak pozisyon ke ou pran, ke lòske ou vann, gen on taks ki asosye ansanm avèk li. E yo di gen on ti nyans ke IRS li menm li mete, li di ke si ke w ap vann, si ke w ap vann e achte aktivman, yo pa defini aktivman, nou pa konn si gen on limit ke pou genyen. Men taks sa li menm ke ou peye a, ou peye l nan pwofi a. Se sa ke yo rele an finans on capital gain tax. Se on taks ke ou genyen sou kapital ke ou ganye a, sou pwofi a. An jeneral, ou peye plis capital gain lòske ou kenbe on stock pou mwens ke 1 an. Ou peye plis taks lè ou kenbe on stock pou 1 an. M pa konnen pou ki rezon e konsa ke yo fè l, si ke ou gen yon stock, ou pa tann 1 an rive pou ka vann li, w ap peye plis taks. E si ke ou tann 1 an pase, w ap peye plis taks. Sa se konsa ke yo dezinye l Etazini. Mwen pa konnen kijan li ye Kanada. Lè ou achte stock, une fois que ou achte, gentan genyen yon taks ki asosye ansanm avèk li. Lè ou vann stock pou yon pwofi, ou peye plis taks. Lè ou vann yon stock avèk yon pèt, oubyen yo di ke you sold at a loss, ou peye mwens taks. Sa a pa genyen twòp kalkil ladan l. Men, ou p ap ka pa peye taks, ou ka peye mwens taks. Menm si ke lalwa di ke fò w peye taks, men yo kreye yon sitiyasyon kote ke ou pa peye taks si ke ou fè yon bagay ki rele wash sale rule. Mwen poko gen non franse, non kreyòl la pou li. Kisa ke li ye? Yo di ke lè w achte yon stock, oubyen yon crypto, oubyen yon forex, si ke ou vann ni, epi ou reachte l ankò, jan ke mwen menm toujou fè, mwen achte, mwen vann ni, mwens ke 30 jou mwen reachte. Se yon fason pou m pa peye taks. Li pa yon taks evazyon. Li se yon taks, li se yon evitman de taks, taks evitman. Donk, wash sell rule, li enpòtan pou konprann li, paske li pèmèt ke ou menm k ap achte epi vann, ou achte yon stock, ou vann ni, epi ou pa tann 30 jou, ou reachte l ankò. Trè, trè, trè fasil, e m ta vle ke nou menm nou kòmanse aplike teknik sa. Lòt pwen ke n ap pran, se kòman jodi a la, nou fin pran tout detay yo, se kòman ou menm ou ka kòmanse vann premye stock ou a, premye forex la, premye crypto a. Lè ou prè pou vann premye, pou pran premye pozisyon, pou ka vann premye stock ke ou genyen an, fòk ou genyen lajan kounya nan stock la, nan kont ou. Donk, sa m pa t di o depa, lè ou fin ouvè yon kont, fòk ou mete yon ti kòb ladan l. Paske si ke ou pa gen kòb, ou p ap ka achte, ou p ap ka vann. Dayè, ou p ap ka vann paske ou poko achte. E fò w achte lòske ou gen kòb. Ou ka kòmanse a 1 dola, 2 dola, 3 dola, 4 dola, san pwoblèm, li menm li pral depann de kisa ke ou vle fè. E lè w ap vann, e lè w ap achte, nou redi l ankò, tenu compte de market order, tenu compte de limit order, tenu compte de stop order, e pi devan nou pral pale de stop limit, de stop loss order, n ap pale sa aprè. Lè ou fin plase, ou apre ke ou fin plase tranzaksyon pa w la, sa di ke ou kreye yon pozisyon, ou pran yon pozisyon. Sistèm nan li pral egzekite l pou ou a la minit, e si ke ou fè l apre 4 è, w ap tann demen si Dye ve pou yo ka egzekite òd la. Men avèk forex, avèk crypto, li pa pwoblèm paske yo menm, yo ou ka vann e achte 24 sou 24. Lè se stock market la ki ouvè a 8 è, fèmen a 4 è edmi, sa pral depann de ki kote ke ou ye, nan ki time zone ke ou ye, ou menm lè w achte l, li ka pran yon ti tan pou li egzekite, men si ke ou fè l nan lè mache a, l ap egzekite san moman, une fois ke y ap gentan retire kòb la sou kont ou, epi yo fè l. Si ke w ap itilize limit orders, se lè w al nan mache a, ou di ou p ap peye Delco sa a 25, ou ofri 23 pou li, se li ka pa egzekite menm lè a, paske w ap gon seri de ki di ke l ap pran 90 jou. Lè w fin fè li, ou mèt al bwè kleren, al chita, al nan rara, al nan kanaval, ou pa bezwen nan chak enstan pou w ap verifye, pou w ap gade. Paske l ap pèmèt ke ou menm chak 90 jou, stock sa li la a nenpòt ki moman, kou kòb la desann oubyen nan pri kote mete a li chanje, tranzaksyon an l ap egzekite. E si ke ou pa vle l ankò, tou senpleman, ou ka inikman ale nan menm platfòm nan, ou prale sou tranzaksyon ou, epi w ap anile l, w ap cancel. Osi senp ke sa. Sonje ke genyen bid price, se pri sa ke ou menm lè w ap vann. Donk, lè ou mande pou w ap vann stock ou a, menm broker a, l ap achte l nan men w. Men pri ke ou genyen an, li ka pa dakò l. Ou ka vle vann li a 39 dola, li menm li achte l a 37 dola. Tout sa yo se risk ki genyen, fò w konnen ladan yo kisa, ki risk ke ou vle pran. Lòt pwen, lòt etap ke nou pral manyen, se konnen estrateji. Gen yon seri de estrateji ki avanse. Se pou sa ke ou menm k ap fèk envesti nan stock market la, pa al dèyè anyen ki konplike. Pa al fè gwo depans, pa al aplike yon bagay ou pa konnen, fòk ou konnen wout la avan, konnen metye a avan, fòk gen anpil eksperyans, anpil pratik avan ke ou eseye ale pi wo. Sepandan, lè ke ou fin metrize konsèp nou sot di w yo la, lòske ou gen pratis, ou fè l plizyè, plizyè fwa, kounye a ou ka eseye avanse. Bay tèt ou yon challenge, yon defi pou di, te m eseye sa pito, te m eseye sa pito pou wè ou menm w ap raple w tou ke pandan ke w ap fè l la, ou ka mal fè l, ki pa yon pwoblèm. Men une fwa ke ou fè l avèk market order a, l ale ou pèdi l. Men si ke ou pa fin twò si, fè l avèk limit e stop order, pou si ke ou wè ke ou te fè yon ti erè, ou gen 90 jou, ou ka ale pou ka elimine, pou ka cancel. Opsyon, li gen, se yon lòt faktè ankò ki gen anpil volatilite. Ankò yon fwa, kite eksperyans ou yo dikte w kisa pou fè. Gen lòt estrateji ke mwen menm mwen pa sigjere ankenn ki moun fè l, sitou pou stock, mwen menm mwen fè l pou forex, men se yon kote ke ou ka trade on margin. Ou ka mande broker ou a pou li prete w kòb pou ka plase yon pozisyon, pou ka achte. Ou ka wè ke, pa egzanp, Bitcoin ap ogmante, ou wè l ap moute, epi ou pral di Bitcoin, e broker a, m wè Bitcoin ap moute, prete m 100 000 dola pou m ka achte Bitcoin. L ap prete w li, l ap mande w inikman pou genyen 100 dola, pou genyen 100 dola sou kont ou. L ap, eskize, 1000 dola. W ap achte l, l ap prete w kòb la, epi si ke tout bagay tonbe daplon, kòb ou, ou genyen pou ou peye valè kòb ou te prete a. Men si ke opsyon an pa mache, ou pèdi kòb ou a, Bitcoin desann, kounye a, tout kòb sa, tout bil sa, se sou ou ke l ap ye. Donk li vrèman, vrèman riske e mwen sijere nou pou nou rete lwen de li, se kote pou n al mande broker a pou prete n kòb pou n trade on margin, mwen menm mwen pa ta sijere nou fè l, amwenske se ta nan forex pou l ta ye, men pa fè l ni nan crypto, ni nan stock market. Dènye a ke n ap pran, se yon altènativ pou ou menm ki pa vle ale nan stock, ou menm ki pa vle ale nan crypto, ou menm ki pa vle ale nan forex, ou ka envesti avèk yon zanmi, oubyen tou ou ka achte mutual funds. Ou ka envesti a yon zanmi. Li menm, li pèmèt ke yon zanmi ap ouvè yon barbershop, ou di zanmi an, m ap envesti 3 razè, 3 tondez ladan l, oubyen 2 jilèt. Sa e si ke ou menm ou pa vle. Gen plizyè mwayen yon moun ka envesti. Genyen twòp fason yon moun ka envesti. Genyen Patreon Pay, genyen Mona, genyen Amway, genyen Fivelink. Men tout fwa ke ou chwazi pou envesti, pral detèmine ki tip d'investisè ke ou ye. E toujou envesti yon valè kòb ke si ke ou pèdi l, m di si ke, paske lè w achte, lè w ap envesti, ou achte risk. Ou achte risk. Men pi enpòtan, fè devwa nou, fè rechèch, edike tèt nou finansyèman pou nou ka kòmanse e envesti avèk konfidans. Mèsi, à la prochaine.